Tifi a vini menn, tifi a pale, pale. Kòm tifi a deyò, tifi a gen rezon menn. Tifi a gen rezon. Sa vle di fò m aranje sa. Mesye Basson. Yo, Leprens. Sa k gen la, poze menn. Bon bagay. Yo, bagay yo pa bon menm. Kote w ye menn? Yo, m pa t la, m t al regle yon bagay menn. Ou t al regle yon bagay. M ap chache w, kòb ou nan men w, ou mawon, kounye a w di m w al regle yon bagay. M te ba w nan kòb la monchè. Ou te gentan ban m nan kòb la, ou te gentan ban m nan kòb la. Yo, nou nan cho wi baz. Sa k pase menn? Mande m sa k pase ankò menn. Wi, di m sa k pase. Ou di m wi sa k pase. Yo, ban m si kon bagay frè. Wè nou cho baz. Wè nou tèlman cho. Wè ti dam nan, ti dam nan kwaze avè m. Yo, ti dam nan di m yon pakèt bagay menn, li gen rezon l menn. Tankou sa l di w konsa? Tankou sa l di m konsa? Li di m konsa, Jeff konnen se li menm ki voye nou ba l presyon an, e fini tou, bagay yo pa mache, bagay yo vin pi mal baz. Yo, bon esplike w. Kouman Jeff fè konn bagay sa? Oh, wè, m pa gen lòt panse, m pa gen lòt nèg ke m panse ki ka fè sa. Yo, m panse se Pouchon, wè Pouchon, Pouchon pa ka vini pou l kraze biznis nou, pou l kraze dil nou, pou l kraze manje nou min. Oh. Ah men, vwala, se Pouchon ki konn bagay sa. Apre sa. Moun ki ta konnen ki dil sa, moun sa l ap pase anba nan je zegwi. Men sa m di yo, m di kòb manman m fèt nan di. Epi tou, m pa kwè yo k fè l, m pa kwè. Paske. Ebyen, kòman nou fè konnen? Ou te di lòt moun sa, Naïka? M pa di lòt moun sa non. E kòman nou fè konnen? Se yo menm epi ou menm. Yo konbyen ki nan kou a? Te yo 3, lòt la te retire kò l. Gen youn ki retire kò l ladan l? Èske lè l te retire kò l la, li te gentan konn bagay yo? M pa konn si yo te gentan pa fè chita pale avè l. Ay, w ap fè m fè kou manke, Naïka. Ou konn sa w ap fè la? Fòk ou enfòme byen. Ou fè m konnen èske sa ki retire kò l la, li te gentan konn tout dosye a anvan m aji. Paske si l te gentan konn tout dosye a, sèke se li menm k al di Jeff sa. Lè sa wè li menm, m ap tou fè an fouye l nan zòn nan pou bouch pale. E dezyèmman, ou wè dosye sa, ou wè jan Fanfan ap gen kòl anndan kay la la, m p ap kite l konsa. Swa nou tou de k ap pèdi. Ou wè pandan nou tou de k ap pèdi a, manman pou m pèdi Jeff? Ou p ap pèdi l, ou wè l vle, ou wè l vle? Èske w wè l vle? Ou pa wè maji fè l avèg? Enben fè sa w ap fè a manman paske. Mwen menm, jan w wè Kalo konnen pou l al fè maji pou pitit pou Fafàn, pou nèg la ka pou Fafàn nan. Mwen menm tou, m pa pot jip mwen pou bèl twal non. Sa m konnen pa manman paske tonton sa mache lwen. Si w wè Jeff pa ka pou ou tout moun ap pèdi swa Jeff mouri li menm. Paske l deja ap fè stil m tande l ou di m li pouse w, mwen moun pa janm wè sa pitit mwen. Lè fini pou lòt ti pa ka manje a, dosye sa m di w an, dosye sa li gen pou l gen fen ladan l, mwen k di w sa. L ap gen fen ladan l. Mwen se kanm a mouri pou dosye sa pa gen fen ladan l. Paske m ap pale a Jeff mwen l pa ka ret kanpe. Enhen, maji a cho! Maji a cho! Kote m te ale a yo di m sa wi. Yo di m sa. Maji a cho. M konn sa m ap fè. W ap, m pa konnen. Ou poko manje, fin al manje. Al nan yon bagay w met nan vant ou, epi rejwenn ti mesye w yo, mande yo eksplikasyon sou ti patnè a ki rete kò l la. Epi mwen menm, w wè ti vi sa k anndan la, m wè l kouche anndan la, m ap al sou do pye l talè. Ou konnen mwen menm, depi w wè m leve nan bouda yon moun, kote, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m jwenn koze nan bouch. Pou mwen, tout sa w fè yo l pa mache. E pa lè w ye? Depi wè l pa t pran nan pwazon la manman. M pa wè nan kisa demwazèl sa pran ankò non mwen. Non, ban m di w. Ou konnen manman n mouri, mò yo konn kanpe wi. Genlè se mò a k fè l pa mouri paske m te wè l te bwè ji a. Mò a k fè l pa mouri. Kounye a sèl sa w gen pou fè la, al fin met manje nan vant ou, epi mache al kot ti mesye yo pase lajan m deyò mwen menm. M p ap pèdi kòb mwen an. Enben ok manman paske bagay sa. Paske moun, se moun si se youn nan yo ki di koze a, li menm k ap ban m lajan. Sinon l ap peye lajan an avèk lavi l. Ou tande sa m di w lan? Wi, bagay sa Ban m regle yon lòt dosye pou m ka. Pouchon. Yo Pouchon. Leve non men. Sa k gen mesye? Pe monchè a.